Hey guys, kite m di mèsi a Mesye Joseph Agnan ki fè ti plak sa pou mwen and then Anne Charmine ki pran l nan men Dudro ki fè m kado li for Father's Day. Thank you guys and of course Kola Choukoun mwen pale nou de e map fè tout semèn map fè reklam pou Junior manman Junior e kòman l rele e Culture Chip an m wè si an m wè si l byen chita anndan sa la yeah again guys lè nou fè bon bagay I love you guys and I celebrate you. Junior kòmanse nan fè blag sou Instagram, li chanje kounye a nan fè pwodwi, l ap itilize popilarite l la pou l vann pwodwi. I would love for you guys to come and do those things too. M ap pale avèk ou menm ki rantre isit Ozetazini, ki gen tps, sitou nouvo imigran yo, mwen vle konnen ke w reyisi. M ap pouse w pou w reyisi. Paske se yon dwa ke w genyen. E dayè ou dwe tèt ou tou piti. Si w fè 5 jou, 6 jou ap mache sot Chili, kite pitit ou nan raje a pou chen manje l, pou w rive isit, epi w pa reyisi, se pou Bondye kase kou w. Ou dwe tèt ou pou w reyisi. Dayè, ou pa gen okenn kote ou prale ankò. Nou tout, se nan paradi a nou bezwen rive. Nou rive nan paradi a. Kounye la, nou dwe panse ke e paradi a genyen yon pye lajan la ke n ap vin la epi nou souke l pa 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 epi lajan tonbe. W ap konn jòj. So, m ankouraje nou pou nou reyisi e siksè kite tras. Gon seri de prensip ke w dwe genyen, ke w dwe aktive pou w kapab rive kreye siksè ke n ap pale a. E se de sa m ap pale avèk ou jodi a. M panse se youn nan dènye ti videyo m ap fè nan seri sa pou semèn nan, oubyen omwen youn nan dènye videyo anvan m retire mayo Napo Depo a. Bon, mesye, apa n ap kite Chili nan men m? Sa n ap fè a biznis mwen an menm? Pa okipe moun. Manti. Ou gen 240 mil Ayisyen nan Chili, pou ou gen 30 mil ki kite. Nou an ibènasyon, ok? But vini. M pa t vle nou tounen an Ayiti, men pourvu ke se Ozetazini n ap vini, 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 vini. Paske apre Bondye nan syèl la, se Etazini ki fè m sa m ye jodi a. M ap tann nou. E m gen Kola Choukoun pou nou. M gen Azur College pou nou. M gen Azur High School pou nou. M gen Radio Azur pou nou. Vini. M ap tann nou. M ap gen Malta Choukoun lòt semèn nan. M ap gen Energy Drink Baton lòt semèn nan. So, kèlkeswa kote nou ye a, m ap vin jwenn nou. M pa pral jwenn nou Meksik paske se an tranzit nou ye. M ap tann nou vin nan destinasyon final la. Avyon an gen pou l leve. Anyway, si w wè w rantre isit, m ta renmen w fè yon bagay pou mwen. M ta renmen ke ou fè yon envantè. M ta renmen ke ou gade tèt ou. Ou gade ki soft skills ke w genyen, ki hard skills ke w genyen. Pa egzanp, soft skills. Ou se yon moun ki pale kreyòl, ki konn ekri kreyòl, ki pale e ekri kreyòl. E kreyòl vèsyon 1990 yo. Pa kreyòl tankou pa Johnson nan. S on skills li ye tou. Ou se yon moun ki pale franse e ekri franse e panyòl. Sa yo se de soft skills. Sa vle di, soft sa vle di se yon bagay ke ou pa ka manyen. Ou se yon moun ki konn ekri. Pa egzanp, m ap chèche yon moun la pou ta ekri yon liv pou mwen. M bezwen yon ghostwriter pou chita avè m pou fè m pale epi li menm menm pou l pran l, li mete l nan yon fòm pou l ekri. Those are soft skills. Ou se yon moun ki konn kwit yon mad diri kole ak pwa. Ou se yon fanm Okap ki konn fè yon poul di ak nwa. Ou se yon fanm Latibonit ki konn fè yon lalo ak diri blan. Those are soft skills. Pa kite moun k ap di w ou dwe kòmanse a zewo isit. Ou pa kòmanse a zewo, cheri. Ou pa kòmanse a zewo, tonton. Ou gen 20 tan, ou gen 30 an, ou gen 35 an. Tout bagay sa yo ke w akimile, an nou di ke paran w kite w lib a 20 tan, ou gen 30 an kounya, ou gen 10 an depi w ap akimile konesans nan vi a. Ou se yon chofè. Sa se yon skills, se yon soft skills li ye. Ou pa ka manyen l, men se yon soft skills li ye. Ou se yon chany. Tout sa yo se de skills ke moun bezwen. Dezyèm lòt bagay la, kounye la, ann vire la nan hard skills. Kisa w genyen kòm bagay? Ou se yon mekanisyen. Ou konn kondi truck. Kisa k gen ankò kòm hard skills? Gwo diplòm ke w genyen yo. Mete yo to use. An nou di w te yon bouretye. Epi w rantre isit Ozetazini. Of course kounye a Ozetazini ou pap kite moun konnen se bouretye w ye. Ou konnen nou menm Ayisyen nou frekan n ap pase w nan tenten. So then, gon ti aplikasyon ki rele Tax Rabbit. Al sou li. W ap jwenn yon bann moun ki gen ti travay yo bezwen fè. Pa egzanp, mwen menm mwen gon garaj lakay la m bezwen netwaye. K ap twò kontan peye w 120, 130 dola pou vin netwaye garaj la avè m pou yon jounen. Al sou Tax Rabbit, chak jou Bondye mete w ap jwenn de twa ka. Si w se yon nèg ki se yon chany, Enben, degaje w fè yon bwat chany isit, epi al sou entènèt la gade yon bann nèg k ap pale de soulye, si w nan zòn New York, Dread Shoudly, kouman rele tout bann mesye k ap mache nan djaz yo chak maten montre yo bezwen netwaye soulye yo. Nèg sa yo, si w rele yo di, wey Dread la, m ap vin jwenn ou la pou m netwaye soulye pou ou menn. Brother, lè m fin netwaye soulye pou ou menm mache w ap pè mache ak soulye sa a. Quelle affaire, bann mesye sa yo m wè ki se kòman rele les sapeurs de New York, Société des ambianceurs et des personnes élégantes. Papa Weba, patnè an Afrik la. Ou sonje? Kounye a se nèg sa yo ki ranplase les sapeurs nan New York. So rele nèg sa yo. Nèg sa yo ap twò kontan ba w netwaye soulye pou yo, yo ba w 5, 6 soulye, apre sa yo lonje 500 dola pou ou jis pou fè djòlè pou yo. Listen, pa genyen yon skills ke w te genyen an Ayiti, Chili, Brezil, ke w pa kapab itilize isit Ozetazini. Ou jis bezwen retire radòt ke ou konplekse a, ke w dwe konplekse lefèt ke w se Ayisyen an, epi pou w kapab ranje l. Paske gon bann nan nou ki vin isit k ap netwaye ti granmoun, gon bann nan nou ki vin isit k ap fè manje nan yon restoran. Mwen menm m al Key West, 80 pousan moun k ap netwaye chanm otèl yo, 80 pousan moun k ap fè manje, k ap koupe gazon nan otèl yo. 80 pousan moun k ap fè vale parking nan otèl yo, se Ayisyen. But, depi yo wè yon Ayisyen, yo kouri. Yo pa vle w konnen ke se Ayisyen yo ye. Pou ki rezon? Paske yo te lekòl Okap. Kòmsi lekòl Okap, moun sa yo wè w la ap met manje nan bouch ou. Fè yon envantè de skills ke w genyen. Ale sou entènèt la, kòmanse chèche kilès moun ki bezwen skill sa. Premyèman, chèche moun ki ap vann skill sa sou entènèt la. Etidye moun sa, dekòtike moun sa, wè kijan moun sa ye, rele la, rele l, poze tankou moun ki bezwen sèvis sa. Fè l voye dokiman l yo ba ou, gade dokiman yo, kopye yo, fè yo pou ou. Dezyèmman, ou menm vini pou tèt ou. Si w se yon nèg ki te konn tutoring, fè tutor, ou te konn bay leson patikilye. Kounye la avèk kowona sa, mete w sou Zoom, chaje timoun ki bezwen fè kou franse. Ou kapab anseye yo franse piti. Ou se yon truck driver an Ayiti, k ap monte mòn Pilboro, k ap monte mòn Tapyon, ki ap vire Jakmèl avèk yon kamyon 18 kawotchou. Brother, se pa nan Florid ou pou w pa fè l. Al lekòl CDL, pran lisans CDL ou. Kòmanse demare tèt ou. Ou pa bezwen se yon diplòm inivèsite pou w gen isit pou w viv byen. Ni afè bliye bouch moun nan. Si se bouch moun ou pè, pa vin Florid, pa al New York, pa al New Jersey, al Colorado, al nan kwen Texas, ale Ohio, kounye a Ohio kòmanse chaje Ayisyen, ale nan zòn ki pa, ale Montana. W ap jwenn kote pou w konstwi tèt ou, e lè w fin konstwi tèt ou, ou pare kounye a pou w soti pou prime time, ou ka soti tou. Above all, pa vin isit pou w panse ke w dwe konplekse. M ap pale avèk yon zanmi, gen yon ki di m, oh, depi l vini, Mesye Napoléon, m vle di w m pa konplekse. M di, mesye, kite mele m. Kite mele m ou pa konplekse a. Pou ki rezon ou bezwen di m sa menm? Se paske ou panse nan tèt ou, ou te dwe konplekse? Ou gen 20 tan, man. 20 tan ou pa janm kouri sou yon machin ki gen highway, ki gen 6 wou, 6 liy. Sou yon highway ki gen 6 liy. 20 tan ou pa janm monte yon elevatè nan vi w. 20 tan ou pale 2 lang pa gen moun ki pale l sou kote w la. 20 tan brother. Pou ki rezon pou konplekse a? Vin isit, fè sa moun fè pou reyisi. M ap fini pou m di w ke lè m antre isit, a kèlke pwen mwen konkli ke Johnson ou pa yon Ayisyen. Johnson ou pa yon moun nwa. Johnson, ou pa pale kreyòl, anglè ak aksan. Johnson, ou se yon moun. Menm jan ak tout moun. Ou se yon moun ki mete pantalon w yon pye apre yon lòt. Toupandan yon nèg pa mete pantalon l anlè konsa epi l sote l antre anndan l, li menm jan avè w, li egal avè w. Met kò w deyò, fè sa moun fè. Pa sa moun nwa fè, pa sa ayisyen fè, pa sa moun ki pale anglè ak aksan fè. Fè sa moun fè. Imedyatman m kòmanse konprann li konsa, m libere tèt mwen. Swè m pou ou jèn ayisyen ki fèt rantre Ozetazini ki gen tps kounya, se pou w lib. E lè w lib, ou pa bay moun regle anyen pou ou. E lè w pa bay moun regle anyen pou ou, se yon nivo de libète ke pa gen anpil moun ki gen gras sa k rive yo. I love you. Ke Bondye fè w successful isit Ozetazini. Mwah!